gen labous la. Sèl kote m te pase la m te bezwen, men sa fè plizyè fwa m pase men m pa janm ka jwenn li. Chè, m pap tèlman, ou konnen m pap tèlman rete non. Non, men si w ap pale fò w chita ase. Mwen menm tou m wè sa. Sou wout soti m ye la tou. Chita pou w ap di mwen pou m ale. Monchè, m te pran nouvèl yo wi men yo di m kò pa t twò sante. Kòman sa ye? Ou konnen. E la nèg ap pran brimad. Monchè tèt chaje wi men m te bezwen w. Ou konnen men m te gen yon ti bagay ki te pase antre nou men. E monchè m rejwenn ou la pou m pale avè w sou dosye sa wi. Ayy! Jodi a e jou pou m fete lanmò a. Ah, jodi a la m pa wè ti pikan, fòk m wè ti pikan jodi a. M pral entèpele yon lwa la pou l ay dè ti pikan pou mwen. Lwa manbo youn an fè rapid. Pale avèk ti pikan pou ti pikan vin jwenn mwen kounya la. M gen bezwen ti pikan nan kay la. Ban kòm aprè sa. M pa konn ki bagay di la tou non. Monchè ou konnen lè se lè jèn a jèn menm, gen de bagay ou ka rantre ladan yo epi pi devan menm si ou pa gentan retire tèt ou ladan yo ou ka regrèt yo. Sa vle di menm ou konnen gen yon patnè m te konn ap fonksyone avè l men e misye vin antre nan mal. Gen de bagay misye ap fè misye vin entegre m ladan yo kounya menm. E m vle soti tèt mwen anba misye m pa konn si w ka ban m yon kouraj pou sa. M pa santi m alèz non, m pa ka kontinye konsa non. E solèy la cho. M al poze sanm. M pral kote anperè epi m a fè wout la yon lòt jou. Rad, alèz si w vle soti. Non, ban m di w, nenpòt sa yon moun ap fè, ou vle kite l, imedyatman ou vle kite l, ou ka kite l. M konprann sa, ou konnen m ka kite l vre men ou konnen tou, ou ka kite epi pi devan sa pa gen 3 jou nèg la etenn lavi w men. Non, pa gen sa. Etenn lavi a e pa konsa l ye. Se si w antò. Ou wè lè w antò, lanati leve kont ou. Men, lè w pa antò, anyen, anyen pa ka rive w. Sa pral depann de kijan w te konn fonksyone avè nèg la, kisa w te konn fè pou li, bagay sa yo, sa m di w la. M pa konnen. Kòm ou mwen ou vin kote m, bon. M pa konnen èske se yon pyèj tou, mwen pou sa m pale kare. Non monchè, e pa pyèj. E pa pyèj li ye. Sa vle di, ou wè depi ou wè moun nan nan bagay mal, ou wè mal, depi w ap fè mal, menm mal w ap fè a, l ap tounen kont ou. M dakò. L ap tounen kont ou, sa vle di m vle retire kò m anba. Ou sonje sa m te di w deja? M te di w sa deja. Agarou, m ap fè yo konfyans. Nan mitan nou la. Anben! Pitit gason m! Sa k gen la? Kòman w ye pitit gason m? Nou poze. Nou la, sa fè lontan m pa wè w nan batri a. Ay! Anben, nan wout m ye la. Nan wout ou ye la? Nan wout m ye la, yon bagay m pral fè la, m pa santi m alèz m tounen. M t anvi w anpil wi pitit gason m. Ou te bezwen m? M te bezwen w. Kilè se ou k fè sa anperè? M te bezwen w. Depi m bezwen w pa ka pa vin nan batri a menm. Depi m bezwen w. Rèd. Enben, pitit gason m, ou kòmanse byen travay nan kay la. Ou pa ban m kou manke menm non. Sa k pase? Gran pwisans atè? Gran pwisans mouri depi ayè. Ti pikan, ti pikan ki te sou li. Ou konnen sa, wè depi maten m ap bwè la. E ti rès sa k rete m konnen ou pa bwè. M pa vle ou fou. M ap bon bagay kanmenm paske fò m selebre fèt la. Kafou manman m pou mwen, yo pa vle m pase ladan. E la e, lakou a pou nou de, lakou a che wa voye wòch yo, lakou a pou nou de. Ebyen pitit gason m, gon derespektan k fèt nan lakou a. Ankò. Ou gen avni, ou se yon jèn gason, gen bagay sal ou pa t dwe entegre nan yo. Kòm bon, m ta renmen konn kisa k pouse w menm ki fè jodi an ou rive kote m la. Paske nou pa konn kwaze nan wout konsa konsa fasil fasil. Ay, lè nou wè nan wout, wè se gwo bagay w ap fè, bagay se sa yo. Bon, m pa konnen, men sa k pase. Sa k pouse m monchè, lè m vin ap imajine men m wè se byen w ap fè. Paske pa gen anpil moun k ap fè sa w ap fè a. Sa w ap fè a la, e pa anpil moun k ap fè l. Bay, moun yo plis kanpe sou fè malfektè fè mal. Men lè m vin ap imajine m, m jèn ti gason men, m pa ta vle pou pwòp san m menn, bagay gen de bagay mal k ap rive yo. E konsa tou menn vin ap imajine m di, a, si yon ti malere gen yon timoun tou yon sèl pitit bay, gen de bagay k ap rive l, li pa bon tou. Sa fè m di a m oblije chanje kan nenpòt jan sa ye. E fò m ka pwoteje moun tou men m pa ka vin detwi paske m pa mete. Konprann mwen? E rezon sa k fè m tcheko la bay sa w m pale avè w. Men ti pikan sou dosye a. Derespektan k fèt nan lakou a pitit gason m. Derespektan fèt. Yo pale nou mal nan lakou a. Chè, de moun fon derespektan. M pat gentan montre w misye, ou pa konn misye, misye pa konn ou. Day one, day one. Enben se Day one ki tap sèv avè m nan premye moman yo. Mwen wè Day one fon pakèt travay. Gen nan yo Day one fè byen, gen nan yo Day one fè mal. Misye trèt ou? Misye trèt mwen. Enben misye di m konsa. E m konn pa di sa, trayi la mouri la. Trèt. Ayayay pitit gason m, m konnen. M kwè nan ou, ou pap trayi m. Enben Day one ale, Day one trèt mwen. Day one di m sa la, sa m ap fè yo pa pa avè m nan zòn nan. Day one vire do l ale, m pa di l anyen. E pitit gason m ap voye frape misye nan jou yo. M ap fè misye respete granmoun. E mwen menm pou ki dirije zòn nan. Prensip. Monchè fò m di w, si se konsyans ou ki repwoche w, ki fè jounen jodi a ou ta vle soti nan salte ou ye yo, l ap bon. Men, si se pa sa, si se yon konsèy ou jwenn, oubyen m te kapab di w se yon pyèj, ou menm k ap wè l. Paske dèfwa sa konn rive. Ou ka bouke vini la, vin kote m nou pale byen se vre. Ou vini, ou bese, ou demontre ke ou ta renmen chanje. Kisa se yon pyèj. Ou wè sa m di w lan? Paske m jwenn sa deja. A chak fwa w ap fè byen, se mal mwen ap rekòlte. E m p ap sispann fè byen. Chè m konprann ou men m vle di w sa sensèman sa pa yon pyèj. Li pa pyèj men. Konn lè w se jèn men jèn nan se e depi nan jèn pou w prepare pou w prepare avni w men si w pa prepare depi kounya nan vyeyès ou la sa ka fini mal pou ou. Monchè m kontan sa kòm ou di m sa m kontan sa men ou konnen m poko ka ba w yon vrèman repons kòman pou m ede w la paske m pral di w byen m pa sou kont tèt mwen, wè sa m di w lan? M pral reflechi de sa, epi mwen m ap ba w repons. W a tounen tcheke m ankò. Wi, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. M ap pale. Dakò. Apre mwen p ap gen ankò. Si grand pisans atè, e pa ti day one. Se pa ti day one ki pa ta atè, pitit gason. E pa ti day one, e pa ti day one. E pitit gason m. Sa m te ba ou yo, w ap tann yo pou day one pou mwen. Tout bagay la, tout bagay kòrèk anpil. Pa gen pwoblèm pitit gason. N ap fete la. N ap fè zo yo pa bon pou yo fè bouton nan zòn nan. Tande pitit gason. Alèz anpil. Pa gen pwoblèm. N ap fete se nou menm k ap fè koze. N ap bwè sou non gran pisans. Men ti pikan sou dosye a. Depi ti pikan sou dosye a. Dosye pa pou manti. Tout bagay nòmal. N ap fete sou non gran pisans. Apre sa n ap fete sou non day one. Day one. De bon ti bèf wi menn. De bon ti bèf. Gran pisans la m ap premenen nan tout katye avè l. Tout katye a m montre tout moun katye a gran pisans se mwen ki manje. Pa gen pwoblèm pitit gason m. Mbe ok anpil. Day one n ap fè l vin chita la nan plas ou a. Pou sèvi. Prensip anpil. M pa konprann sa k pase a la non. M annik kouche. M santi m pa bon menm. E m santi m yon moman m santi m gentan bon men m leve m santi m djanm m pa konprann. Aprè ta wè yo te vin kote m oubyen yo voye kote m. Ase m santi m gon lòt fòs sou mwen la tou wi. Pa gen pwoblèm. M ap swiv pou m si m pa gen anyen ankò paske m santi mwen m santi m nòmal la. Lari m pral pran talè la. Alèz, alèz. M fin do. Anperè. Sak gen gason m? Konnen, nèg fatige. Pale gason m. Nèg pral repoze. Men, pou m ale pi rapid anperè. Pou ale pi rapid, pou rive pi rapid. Oh, OG, pase wè m men. Ah, gen. Nou poze nou, kòman sa ye menm? Ou konnen nou la. Konnen. Gade. Tout bagay ok. Ah, tout bagay ok. Monchè, m remèsye w anpil wi. Ase m santi nouvèl la te bay, te gaye. Ay, nan moman la m gentan bon men. Ah, ou konnen m pap pa jere w monchè. Monchè mèsi anpil men. Bon, talè, kilè annik m dous ou twò ou fè nouvèl la pase? Oh, mesye. M pa ka pèdi w vre non men. M pa ka pèdi w non men. Ou se youn nan zanmi yo men ki bon anpil wi men. Ah, sa tout bagay gentan regle? Ah, tout bagay ok wi men. M te pase kote w nan wout la, kote nan baz la, kote w konn poze w la. Ok. M fè plizyè pakou la, m pa wè w, epi m tou vin lakay mwen la menm. Sa. Tèt chaje. Tèt chaje. Kòman bagay yo ye? Ah, ou konnen. Kòman madanm pitit ye? Ah, nan bagay sa yo, monchè. M dakò. M dakò sa w fè a, fò w poze w men. Nou konnen lavi kòman l ye men. Alèz. Epi fò w pridan nan zòn nan tou wi men, zòn nan gate men. Fò w pridan frè. Ok. Ou wè lakay mwen la. Ban m antre m ale poze. Pa mache menm non men. E sa, m sot sa, m konn wè w nan zòn nan pli souvan, e dèfwa m anba, m pa wè w. Eben, m lage wi. M gon moun m pa janm mande w pou li wi anvan w ale. Kòman ti pitit la ye menm? Donk, li pa twò pi mal non. Nan tou lòt jou m te kwaze avè Naylove. M te mande pou li. Li pa twò byen. Ok, ok. Men pa cho. Pa gen pwoblèm non. Lago. M ap ba w bri. Pitit gason m voye repoze w. Ou pou ban m travay mwen. Oh mwen menm menm mèt jwa alonje papa. Golis pa di kabann kanm tanti m amle sou levan sou baya 3 7 4 5 0 2 3 arete an balon men ou fè twòp tan sou latè gen moun ki bezwen yon balon men. Humm frape m agoch frape m adwat se nou menm k ap kòmande zòn nan.